Sitiyasyon kritik peyi Dayiti pa kite san reyaksyon Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil. Lavwadlamerik te gen chans pale avèk kèk pami yo. Stanley Sincere fè konnen otorite konsène yo dwe asime responsabilite yo yon fason pou gen yon klima de pè nan peyi a. Sa dabò kreye kondisyon sekiritè, paske jodi a ou gon pèp ki pa an konfyans, ki pa an konfyans an tout sans. Nou nan yon sitiyasyon la ki vrèman, vrèman kawotik, avèk yon aspè sekiritè, m panse ki primòdyal, se kreye estrateji pou met pèp la an konfyans sou le plan sekiritè epi kreye anplwa pou ke moun ki deyò yo kapab retounen lakay yo. Bò kote pa l, Maleus Tima montre li vrèman enkyè pa rapò ak kriz sa peyi ap travèse dènye jou sa yo. Ensekirite an Ayiti, m twouve sa ban m pwoblèm anpil dèske m se Ayisyen, m ap viv andeyò an Ayiti, men twouve m gen fanmi, manman, papa k ap viv an Ayiti. Sa twouve fè m mal anpil, men jis m ap idantifye se ke nou pa gen yon antèt ki te kapab jere nou. Machin pa mache, pa gen gaz ki pwomèt pou moun kapab sikile nan peyi a. Majorite moun yo, yo pran gaz la pou yon ti gwoup moun, yo pa vle kòmsi libere l pou tout moun ke kapab fonksyone menm a tout moun. Otorite yo, moun ki plis otorite yo, chache mwayen met tèt yo ansanm pou yo wè peyi a p ap ka kontinye ale nèt nan sa l ye a. Pou yo pataje ede k ap bon pou yo, pou lòt ti moun ki pi mal yo, pou yo kapab viv menm jan avèk tout moun. Moun k ap mouri anba bal, lavi chè, kidnapin, tout sa yo gen enpak sou bon fonksyonman peyi Dayiti. Yon sitiyasyon ki pouse anpil jèn oblije pati kite peyi a pou al chèche lavi nan lòt peyi, menm si yo pa konnen kisa k ap tann yo pi devan. Chesly Jean Baptiste, pou Lavwadlamerik, São Paulo, Brezil.